M se sèl moun lè m fin fè yon live oubyen m fin fè yon videyo pou m pa fè lòt live pou m pral mande eskiz. M ap mande nou eskiz, m pa t sipoze fè sa. M se sèl moun ki pa janm mache figi moun nan sans sa. E sa fè anvan m fè yon bagay m toujou panse anvan m konn sa pou m fè, m konn sa pou m pa fè. E m pa janm kite emosyon pran m pou m al di nenpòt bagay, apre sa pou m pa ka admèt sa m te di a, pou m pa ka kanpe dèyè l. M pa jan de moun ti figi sa yo, lè nou bezwen byen avèk yon moun, n ap mande moun nan padon an piblik ankò wi, apre sa n ap fè menm erè a. M pa stil de moun sa yo. But, se sousou nou ye, n ap toujou rete, bon m pa wè poukisa m t ap egri w. Mwen m kò m dyanm, kò m dyanm, kò m pa blap blap, kò m pa vide, kò m dyanm. Se di m se yon fi ki gen kò di. Gen moun kò yo vide, poukisa m pral egri yon moun ki gen kò bra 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 bra? Why? Poukisa m pral egri yon moun konsa, tout kò vide, bre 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 bre. Poukisa la? Mwen m kò m di, kò m dyanm. Like, lòt bagay ankò, still nèg sa pa nèg mwen but. Kiyès li? Yon milyonè? Why? M pa wè poukisa. Kisa? M pa wè sa yo gen anplis mwen pou m ta egri yo a. M ap still rete Djouly. E kisa ankò? Liy w ap pran, si w pran l dwat, ou vini dwat, pa voye pren bagay se se la, se se lòt bò, vini dwat. Like, m pi renmen lè w vini dirèk. Sa w pè la? M tande yon nan yon voice m ap tande ou pa vle bay Djouly hit. Ou wè chak lè m bezwen fè hit mwen, m fè yon tenten, yon videyo, m pale tenten, m fè hit mwen pou kont mwen. Se yon hit li t ap chèche, li ta mande w li. Like, why, poukisa m pral bezwen hit nan men w? Oh my God. M pa wè kisa k pwoblèm nan la, wè. Kisa w genyen? E pa menm jan, bil Sendomeng yo chè, sa vle di, bil Sendomeng yo chè, mwa a rive, mwa a pase vit, e kidonk, kòb entènèt lan p ap ka rezoud tout bagay sa yo m wè la, but m pa konn kisa w pral fè. Kidonk, ti pwomosyon sa yo m wè w gen yo pa pase. M pa konnen w gen lòt resous ankò, sa vle di, se mwen k ap pale, sa se bagay m konnen, but, Dyaspora yo pa egare ankò. Yo p ap asepte l. Yo p ap pran l konsa. Èske y ap pran l? Yo p ap pran l. Menm si l ta kore, l ta mawozo, l p ap pran l konsa. Yo pa egare ankò. But, no. Espre m fè m ap pale de dyaspora. Dyaspora yo fè yon istwa nan vi w, istwa sa make w pou lavi, kounye a w vin pè dyaspora, w ap pale kaka de dyaspora. Like, san dyaspora ou pa gen vi. Sa w ap fè a la e pou yon tan. Apre yon lòt ti tan, ou pral refè yon lòt bagay cheri. Si w vle konprann sa m di w lan, w ap konprann. Like, si w bezwen m w ap jwenn mwen. Ok? Los Move sansasyon pou mwen bro. Bro, Djouly, Julia Milova an afè ak Kelly. Mwen menm, m pa pral reyaji pou Widiana. M pa pral reyaji, wè, pandan se tan m ap pale avè w la, kouto a blese m. Lè m pran kouto a nan men Widiana, kouto a blese m bro. M pa pral reyaji pou Widiana. Men Djouly avèk Milova an afè ak Kelly. Sa se klè. M pa nan dosye Milova avèk Venus non. Ann pale de Widiana. Bro, a tout moman nan pou pale avè l e si l fè yon bagay se ke moun ki an tò a just e eskize pou epi Yo, yo, wè, yo, move sansasyon. Kounya la, kounya la manman m ta tande Kelly nan prizon, pa gen dlo ki tap lave m, ke l tiye Widiana, manman m tap tiye tèt li menm. Hein? Manman m tap tiye tèt li klè! Yo! Yo men! Ou pa konprann sa map di w lan non men. Ou pa konprann non. Yo Widiana la men, men mande l lè l tap vin Sendomeng la, mande l sa manman m te di m menm. Manman m di m e de grenn je l li vin avè la. Kounya manman m ta tande nouvèl m tiye Widiana, Widiana pran kouto li li mete anba trip li, li pike tèt li pou kò l, kounya la e Kelly k tiye l, pa gen dlo k tap lave depi ke ta annik vin pran m la bro y al avè m. Epi m avi bro. Bro, sa w kwè fè menm e al chita, bwè dlo, reflechi poze w pou madanm ou, pale avè l, repanse bagay yo, met prensip sou madanm ou, epi Yow! Epi kontinye viv epi pa fè lach sa pou moun pou gade relasyon just pou moun. Konn kote relasyon ka ale moun pa bezwen lach konsa. Konn sa w gen nan men w konn sa w pa genyen. Epi kote live li se ok Kelly Kelly bad li Kelly sesi Kelly sela jan di Kelly bad li a kòmsi. Bon premye aksyon ou banm pou mete tèt ou sou epòl mwen. Fason pou m touche kay ou. Paske m pral pale avè w, m pral di w men kijan bagay yo pral fèt, men kijan m pral jere sa. Yo, Widiana depèswade, se mandan raje, se Widiana woule atè, bagay yo. Hein? Yo. M pran, ou wè, e ba, e wè, gade wè, depi sou sa, depi sou sa fò w te pran egzanp. Imajine w, ou fout mwen yon kou, epi m pran tèt ou, m mete sou epòl mwen, m mete sou epòl mwen, epi m kenbe w. Baz, kon pran fòs sou mwen, apre sa menm m pral pale avè w, m pral di w men kijan m pral jere bagay yo. Ou konprann? Ou konprann? E madanm ou, pou moun ap trete l vòlè, se pa vre pou pran plezi nan sa, Yo ka di sa yo vle, bouch yo pou yo. Yo ka di sa yo vle. Yo ka di sa yo vle min, kounye a ou pral reyaji ou menm. Gen plizyè fason ou reyaji. Dat medam sa yo ap digonnen m, yo bay tout manti sou do m, yo moute tout fim sou do m, kounya yo rive nan dènye limit yo, yo rive nan dènye limit yo. Gade wè, se lè gon grenn bagay pou w fè, paske ou pa ban m valè, si w te ban m valè, ou konn sa w t ap fè? Ou konnen m gen m la, m son bwa, m son fòs dèyè w baz. M pa t ap janm kite, m pa t ap janm kite Djouly avèk, avèk, avèk kaka yo bay pou Milova ap, ap ranse avè w figi w konsa baz. Met tèt ou sou zepòl mwen kalme w. Kalme w baz. Se sa m di w kalme w. Ou ban m yon kou m pa okipe w, m met tèt ou sou zepòl mwen. Kounye a lè w moute entènèt la ou di m ba w kou kòmsi moun yo pral panse kòmsi petèt Milova te di w sa, petèt ou vòlè l vle m bat ou paske w se yon vòlè. E sa yo pral panse menn. Yo pap yo pap la pou yo pran konsyans kounye a? Si m pran konsyans, konsyans pou kisa? Ou anvi pran konsyans? Konsyans pou kisa? Sa m te fè w pa fè m pale tande. Konsyans pou kisa? Nan pwoblèm mwen, ou konnen m fè opresyon, ou wè m ap sivoke Kelly an konsènan ou menm Kelly yon moun ta di w vòlè ou Kelly Kendy Lux sa m konnen an. Li di konsa l fè opresyon baz. Mwen m kwè Widiana tonbe atè a, m kouri al pran nan valiz mwen m kouri. Ou pa pè ou pa krent. Malgre w wè m ap sivoke. Ou pa pè ou pa krent. Ou pa pè ou pa krent. Shit. Shit dènye action. Yo, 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 yo. Ou konn a kisa, ou konn a kisa, ou konn a kisa pou Widiana te reflechi? Medam sa yo se vi yo fè, vi a vann koko. Yo gen komès koko. Widiana deside fè vi. Widiana premye refleksyon li te met nan tèt li pandan li sa li di ah, relasyon m byen kraze. Sa se premye refleksyon pou te fè. Èske w konprann? Relasyon m yo bezwen kraze. Paske medam sa yo koko y ap vann, ou menm, kèlkeswa, kèlkeswa moun. Wè Julie ap pale kaka dyaspora. Si m te konn ap pran nimewo telefòn dyaspora Julie te konn ap banm jezi. Gade kòman jounen jodi an Julie t ap avili mal. Si m te okipe Milova mezanmi lè l t ap di m oh fò èvè gen kòb wi, fò al pran paw. Si m te okipe jounen jodi an, m pa konn m pa gen dlo k t ap lave m. M pa gen dlo k t ap lave m. Tout lè m pral Ayiti an, l ap ban m konsèy.